mesye trap yo, se yon gwo kou, espesyalman nan BPC, Ri Nikola, Plas Jeremi, m sonje m te wè misye, te wè misye Plas Jeremi, apre sa m t al nan estidyo G-Money an. E se la m ta pral fè konesans ansanm avèk misye. E m te konnen misye sou non Nali. Sou non Nali, men vrè non misye se Donaldson Chéry. Sa gen kèk jou ke yo t ap chèche misye, paran misye pa t janm gen nouvèl de misye. Ebyen, se konfime ke jodi an, yo jwenn misye mouri. Yon jèn, m pa ba misye, m pa ba misye 26 an, m pa ba misye sa non. M pa kwè sa. Donk, misye ki mouri, misye ki mouri, swivan enfòmasyon ke m ka verifye sou kèk medya, tèl ke Sajès Nèt Ale, m ka di Okam, gen plizyè lòt medya ki poste l. Men nou menm nou eseye antre an kontak. M sonje m te gen kontak G-Money, m eseye fè kontak a mesye yo, m pa jwenn yo. Donk, gwo kou, gwo kou mesye Dichet yo, fanatik rap, tout moun ki renmen mizik. E misye se te yon ekselan dansè. E m panse ke nan yon lòt videyo, petèt si nou gen chans fè entèvyou ansanm avèk kèk moun ki pwòch misye, n ap vini a plis detay. Men, swivan enfòmasyon yo, se ke efektivman, Donaldson Chéry di Nali, misye se yon dansè, misye mouri, e sa gen kèk jou ke paran misye t ap chèche l, yo pa t janm jwenn nouvèl de li. Rete konekte X-Time Production Haiti Magazine, w ap jwenn enfòmasyon sou tout atis nan HMI lan, konsa tou w ap jwenn bèl feyton sou chanèl la k ap pèmèt ke ou enjoy ou sou tout sa k ap pase.